Non premyè minis britanik lan, donk se yon fi, se Theresa May. Sa vle di se li ki premye minis pati ki rele Grand Bretay la, paske Iland di Nò gen premye minis pa l, gen pwòp gouvèneman pa l. Donk Angletè, m pale nou de jewofoot la, se li ki envante foutbòl la, se li ki mete foutbòl la tout kote sou latè pratikman, ki fè envante yon jwèt ki al gaye kò l tout kote sou latè. Eben Langletè tou, se te yon gwo gwo tonton moso e jous kounya l rete yon gwo moso. Se yon peyi ki gen syèj manm pèmanan nan Konsèy de sekirite de l'ONU. Se yon peyi ki trè trè enpòtan an Ewop. E Langletè pandan lontan se te pi gwo peyi sou latè. Pi gwo peyi n te ka imajine sou latè. Britanik yo te konn fè yon blag, yo di sou wayom pa yo a, wayom ke yo rele Angletè la, sou wayom pa yo a, pa t janm genyen zafè yo rele solèy kouche. Lè yo di solèy pa kouche, sètadi tèlman peyi a te gwo. M jis vle nou fè yon ti kalkil. M ap pale la o sèzyèm, disetyèm syèk. Kanada avèk Etazini, ki se de nan twa peyi k pi gwo sou latè yo te pou Langletè. Nan sou kontinan endyen an, gwo tonton peyi tankou End, tankou Pakistan, tankou Bangladèch, te pou Angletè. Ann Afrik, prèske 55 a 60 pousan kontinan an te pou Langletè. M ap pale la de Gana, Kenya, Afrik di Sid, Ganbi. Donk, tout peyi sa yo te pou Langletè. Sètadi Langletè te domine pratikman tout latè. Tout sa nou konnen de latè a, pratikman 55, 60 pousan de tè k te pou li sou latè yo, se te pou Angletè yo te ye. Angletè te gen yon vast anpir kolonyal. Bagay sa te rive, se pa koz de jan Anglè yo te kòmanse wè tèt yo e jan yo te devlope tèt yo. Langletè gen yon patikilarite, peyi Wayòm Ini yo, kat peyi m sot site la avèk lòt Irland lan, yo sou yon zile, yo sou yon kontinan pou kò yo. Yo pa kole reyèlman avèk Lewòp kontinantal la. Ebyen, lè w se yon zile, ou oblije devlope kapasite naval ou. Ebyen, Langletè, depi la bataille de Trafalgar, te vin sa yo rele maîtresse des mers. Sètadi, Langletè te gen yon gwo toto flòt naval, yon flòt militè ki te ka bat tout moun sou latè. E anplis, Langletè t ap fè anpil gwo tonton komès, kidonk akoz de gwo flòt naval sa, sa pèmèt li te ale lwen, sa pèmèt li te pwojte pwisans li lwen, sa pèmèt li tou te ka asire wout dapwovizyonman n. Paske lè w ap fè komès, gen moun ki ka gen ide sou biznis ou, ki ka anvi foure men pran. Ebyen, Langletè te domine pratikman on bon pati sou latè. Se yonn nan peyi ki fè on pakèt tan pi gwo pwisans sou latè. E jous jounen jodi a, Langletè se on gwo gwo tonton moso. Mwen menm mwen konn Lond. Plas finansyè Lond lan ke yo rele la City, la City se pi gwo plas finansyè ki genyen sou kontinan ewopeyen an. Pi fò grand antrepriz, pi fò grand bank yo genyen syèj sosyal yo a Lond, dan la City. Evidaman, Angletè se peyi nou konnen pou ekip gwo tonton klèb foutbòl li genyen yo. Langletè se peyi nou konnen pou yon pakèt gwo tonton konpayi e pou yon fason de viv tou, une façon de vivre ke nou ta di so British, l'humour, le flegme britannique, yon pakèt grand mark, yon pakèt gwo gwo tonton machin ke nou renmen, Range Rover, Land Rover, Rolls Royce. Donk se un goût du luxe, yon lòt bagay. E monarchi a tou, monarchi a ki ini peyi a, ki ini diferant nasyon ki anndan peyi a, Ekosè, Galwa, donk la rèn d'Angleterre ki se yon enstitisyon nan peyi a, Buckingham Palace ki se yon enstitisyon nan peyi a, menm lè yo pa genyen pouvwa politik la reyèlman, men yo toujou opilan nan peyi a e anpil moun fyè de kouwòn britanik lan. Nou wè lè gen maryaj prensye, ki valè lajan moun depanse, ki valè kontan moun kontan lè prens ap marye, prens Harry, lè prens Harry t ap marye lotrejou, nou wè bagay sa se t on gwo gwo tonton evenman medyatik. Ebyen Langletè la, se gwo moso sa, se peyi jewofoot la, paske se Langletè ki envante jwèt ki rele foutbòl la. Jounen jodi a, gen 209 peyi ki asosye avèk la FIFA, kidonk jwèt Angletè kreye a, jwèt la rive sou tout moun sou latè. Lòt wayòm nou pral pale a, li yon ti jan mwen ansyen ke Angletè, paske Langletè se yon peyi ki la lontan. Ebyen, wayòm sa, se wayòm yo rele wayòm de Bèljik. Wayòm de Bèljik ke prens, alò, ansyen prens eritye kounye a ki wa, ki se Philippe, ap dirije. Alò, evidaman, se yon monarchi konstitisyonèl e palmantè, sètadi se pa prens lan ki genyen pouvwa politik la tou. Bèljik se yon peyi ki pa la tèlman lontan, peyi a la an 1830. an 1830, se lè sa Labèljik pran endepandans li de Wayòm dè Peyiba a. Wayòm dè Peyiba a ki te genyen ladann non sèlman Labèljik, li te genyen tou lè Peyiba aktyèlman nou konnen an, sètadi pati ki konsène Oland e Oranj, e le Duché de Luxembourg ki te ladann tou, epi tou li te gen yon pati nan Lafrans. Tout zòn Lil yo, tout zòn sa yo, se te nan Wayòm dè Peyiba a ke l te ye. Ebyen, an 1830, Wayòm de Bèljik la pran endepandans li, yo pwoklame on peyi. Se on peyi ki ase, nou ta di, ase divize. Sètadi, moun ki flaman an kwè se flaman l ye, l rete nan bò flaman l, nèg ki walon an kwè se nan bò walon an li ye, l rete nan bò pa l. Chak bourik, tankou n ta di bò lakay pa nou, bwa dans son pâturage, donk tout moun rete nan lè l yo, nan limit FDX yo. Ebyen peyi a, nèg ki flaman an di mwen m ap travay di, m ap fè gwo tonton peyi, m ap travay di bourike, epi nèg ki pale fransè a li menm, li p ap bourike, li p ap travay, l ap tann taks mwen pou l viv avè l. Ebyen se konsa nèg ki flaman an wè nèg k ap pale fransè a. Kapital peyi a se Briksèl. Briksèl se yon gwo gwo tonton vil entènasyonal. Se la k gen syèj yon pakèt gwo enstitisyon entènasyonal. Dayè Briksèl se pratikman la capitale de l'Europe. Se la syèj Parleman Ewopeyen an ye, se la syèj Komisyon Ewopeyèn nan ye, se la syèj Konsèy de Lewòp la ye. Sètadi pifò enstitisyon ewopeyen yo, pifò enstitisyon ewopeyèn yo, pifò ladan yo, se Briksèl, nan rejyon Briksèl kapital la yo ye. Briksèl kapital ki gon estati patikilye, paske vil Briksèl la twouve l an tèritwa flaman, men yo pale plis fransè Briksèl. Kidonk, a Briksèl, se plis fransè yo pale, menm lè l sitiye nan tèritwa Fland, nan tèritwa kote flaman yo ye. Evidaman, Briksèl tou, se la yo akeyi syèj òganizasyon sa ki se yon gwo òganizasyon de defans militè ke yo rele otan, Organisation du Traité de l'Atlantique Nord, kidonk Bèljik manm alyans de defans sa, e se la Briksèl ke otan an ye. Otan an ke m ap raple ki se yon òganizasyon de defans kolektiv, sa vle di kisa? Se yon trete ki kreye l, trete de Washington, e atik 5 trete a di, si yon moun atake yon peyi ki manm alyans lan, sètadi ki manm otan an, tout lòt peyi nan otan yo gen pou obligasyon pou y al defann peyi sa, pou y al goumen pou li. Sètadi, si w bay kouzen m kalòt, m pral goumen pou li. Briksèl tou, se yon gwo tonton vil entènasyonal, tankou m presize l pou nou, men Briksèl tou gen lòt patikilarite. Bèljik gen lòt patikilarite. Gon bagay sou latè, Bèlj yo toujou ap plenyen pou li. Lè w Ozetazini w ap manje, w ap di French fry. Tout tan, depi w di sa devan yon Bèlj, se nan kont ou fè l nan kont. Paske frit yo, se pa frit fransèz yo ye. Menm si sou latè tout moun ap rele frit yo konn se frit fransèz yo, yo di non, pòmdetè la, frit nou wè a, se frit bèlj yo ye, se pa frit fransèz yo ye. N ap rele l French fry, but it's Belgium. Donk se sa peyi ke yo rele alò Bèljik la ye, ki se yon wayòm, yon wayòm tou ki te yon ansyèn pwisans kolonyal. Briksèl te okipe yon peyi ki pi gwo ke li de lwen. Ou ka pran nenpòt 50, 50, 60 ti Bèljik ou mete l anndan sa yo te rele Repiblik Demokratik di Kongo, alepòk yo te rele li le Zaïre. Ebyen, Briksèl, donk wa dè Bèlj la, te okipe, Léopold te okipe yon peyi ki pi gwo pase li. Li okipe nan zòn Rwanda, yon pati nan Rwanda, yon pati nan Burundi, yon pati nan Repiblik Demokratik Kongo. E petèt ke nou ka pa konn sa, men se pataj sa ki ta pral bay yon pakèt gwo pwoblèm ann Afrik. Lè nèg la chita nan biwo l ann Ewòp, li gade moso tè sa, li di se ann Afrik nou ye. Epi l pran yon kat jewografi, l trase. Li pa konnen ki moun ki te byen a tèl moun, ki moun ki pa t byen a tèl moun. Une partie de l'empire Hutu se trouva chez les Tutsis. Ebyen se menm jan yo pataje peyi a, yo pataje lemond, men san yo pa konnen moun ki te la yo ki jan yo te ye. Gen nèg ki te nan gè depi 300 zan. Nèg la te nan gè depi 400 zan. Li te nan gè depi 500 zan. Ou pran yo, ou trase yon kat jewografi, ou di moun sa yo nan yon sèl peyi. Kòmsi paske w mete yo nan yon sèl peyi a pou yo byen. Ebyen bagay sa pral fè gwo gwo tonton masak ke swa o Nijerya, kote w Biafra pral ta pral gon gwo tonton gè, paske anpir Ibo a te toujou ènmi avèk nèg ki soti Nago epi ou mete yo nan yon sèl kote. Yo pa ka pa goumen, paske yo gen 500 zan y ap goumen. Ebyen Hutu avèk Tutsi te toujou ènmi. Ebyen nan trase yo fè a, gon pati nan Hutu yo k twouve yo Rwanda, on pati nan Hutu yo k twouve yo Burundi, on lòt pati k twouve yo Kongo. Kounye a peyi a trase, Tutsi yo majoritè o Burundi, yo minoritè o Rwanda. Ebyen lè yo fè on zak o Burundi sou on Hutu, kote peyi l majoritè a tou, l fè on lòt zak lan peyi a sou moun ki fè zak la sou li. Bagay sa ta pral pwovoke on gwo gwo tonton jenosid o Rwanda, e jous jounen jodi a toujou gen gè o Kongo, paske trase k fèt la, nèg la ap bat pou l pran plis richès, pou l inifye plis kote, epi pandan l trase kote a, l mete plis pwoblèm. Ebyen, se konsa tou, Angletè kreye yon pakèt pwoblèm nan Mwayen Oryan. Paske trase yo fè yo, se te de trase ki te gen karaktè ekonomik. Ann Irak, Angletè te bezwen inifye de pwi petwòl. Gon kote k rele Kirkouk ki gen anpil petwòl e gon lòt kote k rele Mosoul ki gen anpil petwòl. Ebyen, lè manda britanik lan pral fini, nèg yo di ann fè yon sèl peyi, n ap rele peyi a Irak. Ebyen, yo mete de moun ki pa byen nan yon sèl peyi paske tou, pou yo ka jwenn plis bagay. Paske se antrepriz britanik ki ta pral eksplwate petwòl la, kidonk yo bezwen mete ni Kirkouk ni Mosoul anndan yon sèl peyi, sof ke moun yo pa t byen. Donk, lè w fè sa, lè w fè trase sa yo, trase sa yo vin bay yon pakèt pwoblèm, kidonk kolonizasyon an kite yon pakèt pwoblèm. O Pakistan, pratikman jous jounen jodi a, Lend e le Pakistan an gè. Paske, lè Langletè ap soti kite Anpir Endyen an, te gen mizilman nan anpir la, te gen endou nan anpir la. Ebyen, Angletè di, n a demele gèt nou, n a demele kòz nou, bagay konsa pa gade m, mwen m lave men m nan bagay konsa. Ebyen, apre endepandans lan, menm jou endepandans lan, nèg ki mizilman an di pa lapenn pou l al obeyi avèk on pouvwa endou, on pouvwa ke Jawaharlal Nehru, ki se alye Gandhi ap kreye peyi pou endou yo, yo menm se mizilman yo, fò yo fè on patisyon. E se konsa yo vin kreye Pakistan ki se on eta mizilman. E depi menm lè a tou yo nan gè. E jous jounen jodi a yo nan gè. E an 98, nou te manke rive nan sa n ta ka rele ireparab la, kote de pwisans nikleyè te manke fè gè. Paske End gen zam nikleyè depi byen lontan, e Pakistan avèk Doktè Khan te vin gen bonb nikleyè la tou, bonb atomik lan, kidonk toule de peyi sa yo manke fè lagè, tout sa se eritaj peryòd kolonyal la. Kidonk, pase lè w chita ann Ewòp nan yon biwo, pa egzanp, m pran egzanp lan pou Bèljik. Lè w ap pale de flaman, yo di w flaman an se yon lang. Konbyen moun sou latè k pale flaman? Men l se yon lang wi. Neyèlandè a se yon lang. Men lè y ap pale de lang ki ann Afrik yo, gen lang ann Afrik ke plis ke 100 milyon moun pale. Yo rele l dyalèk. Sètadi se moun pòv ki pale l, se malere k pale l. Malere k pale l se dyalèk. Lè gran blan pale yon bagay, menm si se 2 milyon moun, 3 milyon moun, 4 milyon moun ki pale l, li se yon lang nasyonal. Alòske gen lang ann Afrik ke plis ke 100 milyon moun pale. Plis ke 150 milyon moun pale, yo pa janm rele yo lang, yo rele yo dyalèk. Paske moun sa yo te gen yon vizyon trè ewopeyosantre, se sa k soti ann Ewòp ki bon. Kidonk, 150 milyon moun pale yon lang, se yon dyalèk. 4 milyon moun pale yon lang, li se yon lang nasyonal, yo rele l lang toukou. Donk, se tout prejije sa yo. Evidaman, se tout bagay sa yo kolonizasyon an kite nan sèten tèritwa, e jous jounen jodi a o Kongo, se yon peyi k ap fè fas avèk plizyè ti gè sivil, ke swa dan le Katanga, ke swa dan le Bas-Congo, ke swa dan le Kivu, dan le Nord-Kivu, kidonk se yon peyi k ap fè fas a yon pakèt difikilte, e difikilte sa yo rezilte de pataj kolonyal la. Paske moun ki o Rwanda, lè masak la fin fèt, lè Paul Kagame rive sou pouvwa a, nèg ki te fè masak kont moun ki patizan Paul Kagame yo, yo tou al jwenn kouzen yo ki o Kongo. Sof ke jounen jodi a, Rwanda se yon gwo tonton peyi. Rwanda se yon gwo tonton peyi. E yè m ap gade nouvèl la, m kwè se Patrick Moussiak ki te lage afich la. Volkswagen, machin ki rele Volkswagen nan, y ap asanble l jounen jodi a o Rwanda. Sètadi.